M ap adrese m a chak grenn fanm ki gen yon nèg ki marye avè l, ke nèg sa rele w mesye marye w. Ou menm ou pote non madanm marye. Oh, nou dezòd anpil. M pa ka konprann pou yon fanm marye ak yon nèg, apre w fin konnen w marye ak nèg la pou nèg sa se Kenò epi pou w ap mache goumen pou li. Non. Woy, ou pa tande. W ap mache joure pou li, ou poko konprann. W ap mache fè maji pou fanm, pou touye fanm pou li. Ah, ou pa la, ou pa avè m, ou pa avè m. He he! Kouzin, fè majik pou nèg la ou marye ake i la p ap fè i rete avè w. Kouzin, touye fanm lake i la p ap fè i rete ake w. Fanm nan poko antere l ap gentan pran yon lòt fanm pou konsole i. Paske nan tèt a i te gentan estime ou pa sifi pou li. Lè ou pa sifi pou yon nèg, se pa paske w pa fè tout bagay non. Okontrè lè sa w fè twòp sakrifis menm. Ou bay le meilleur de ou menm. Lè w fè makak pou gason, pa gen lè gason maltrete w konsa. Wouyy. Ou pa konprann. Lè w fè makak pou gason, w mache joure pou gason, pa gen lè gason pa ba w valè konsa. 98 pousan nan gason ayisyen renmen fanm ki bouzen. Ou poko konprann. Yo renmen lè fanm mete yo nan konpetisyon. Lè yo tande prezidan te renmen fanm sa a. Sesi sela te jwe nan jwèt la. Paske yo renmen lè yo gen challenge. Yo renmen lè yo gon fanm yo tande nèg sa te pran l, nèg sa te pran l pou y ap mache goumen. Pou y ap mache bat fanm nan pou bouzen. An gwo, nèg ayisyen renmen bouzen. Fè makak, fè zo kò long pou yon nèg ayisyen. Mache joure pou li, mache goumen pou li. L apre li di w anmèyadan, ou stipid, fanm sa jalouz twòp, fanm sa gen defo. Li p ap ba w valè. Gade, mache pran nèg sou li. Pou y ap di sa se madan entèl. W ap wè kòman l ap dòmi. M pa di sa si w pa te konn pran sou li pou ay pran non, se pa sa m di non. M ap montre w kòman yo menm yo pa gen chwa. M pa ka konprann kòman fè w madanm marye pou se ou menm k ap mache devan pòt a moun, m vin chèche maranm, entèl pran maranm. Kouzin, èske se yon ti chyen w gon mare y la yo delage kòd la nan tèt a y al ake y? Non ou pa gon ti chyen son gason ou gen se li ki chwazi ale, dayè lè i rive devan fanm nan i pa janm di kòman ou gon bèl volim gouyad anba dèyè w, kòman ou gon bèl bouboun, kòman ou gon bèl bonda non. Okontrè ou konn sa i di, nou ansanm pou timoun yo. Si i di i marye, lè yo pa di yo marye menm son lòt bagay. Lè yo resi di yo gen madanm nan, yo di yo pap ret ak madanm nan, madanm nan sesi, se malò yo vin pale. Fanm ou rele swadizan fanm deyò a, i konn tout anndan kay yo, i konn dat tout timoun yo fèt, i konn tout bagay wi. Paske se maray, mawò se zanman y. Ake, ake, ake fanm sa, mawò pale tout ti koze. Gade, ou poko konprann sa m di w la kouzin. I konn tout ti sekrè ra mawò w. Menm vi prive w i konnen. Ou rele i fanm deyò, ou di i pran mawò w. Tandike se mawò w kay pote tètè ale. Ou pa gen dwa pou fanm, ke ou marye ke w pa marye pou aprè i kanpe fè tata lolo ake fanm pou gason. Gason twò san konsyans. Nou menm fanm nou engra, men gason san konsyans. Ou poko konprann. Gade, ou mèt te fè tout sa w gen pou w fè pou nèg la. Depi se pi i pran fanm sou ou, gade l ap ranmase fanm sou ou. Sakrifis pa fè nèg pa pran fanm sou ou. Bèl koupe pa fè nèg pa pran fanm sou ou. Netwaye kay la pa fè nèg pa pran fanm sou ou. Timoun, fè pitit pou nèg la pa fè nèg la pa pran fanm sou ou. Ooh bay manje maten midi swa manje i renmen an pa fè nèg la pa pran fanm sou gon lòt bagay ankò gon lòt èy lave veso la ka manman y pap fè i pa pran nèg sou ou pap fè i pa pran fanm sou ou padon sa vle di lè w gon nèg nan men w son sèl fason pi pa pran fanm sou ou ou poko konnen li k pou pa vle bèl fanm w pap fè i pa pran fanm sou ou. Alò lè w se madanm marye, pou w di m nèg la se li k ap ba w je kwazandye maten, midi, swa i dèyè a dwò w, pou w pa gen kran pou mande epi fon chwa se swa ou menm se swa lòt la, oubyen pou pa gen kran pou vire dwò pou ale epi mwen pou mache sou mwen kòm ti matlòt la pou konprann pou vin kale m, pou di m pran mawon w, kote m pran mawon w la mezanmi? Kote Malaki? Sa kote i te sere a i te voye rele mawon w? Non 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 Pa ranse avèk moun, anvan w tande nou marye ansanm avèk on nèg pou n ap konprann, pou n ap ranse ake lòt jèn fi nèg la ay bay manti, pou n ap di se jèn fi a ki pran mawon w. Pafwa nou menm nou pa gen kouraj pou nou pale avèk menm nèg la nou nan nou nan vyèy la. Nou gen 10 an, 20 an, 15 an, 5 an, 3 zan, 2 zan menm ansanm ak el. Ou pa gen kouraj pou pale ansanm avè l. Men ou gen kouraj pou mache joure lòt fanm pou li. Dèfwa nou di nou pa prale, nou wont sosyete, nou di se pou timoun yo gade. Ou wè menm timoun sa yo, menm yo menm, yo ta renmen wè kè w kontan, menm si se pa nan bwa papa yo. Alò, fanm ayisyèn, sispann fè tèt an nou soufri sou pretèks nou gen twòp tan ansanm ake Ti Jozèf pou nou kite y pou Ti Jaklen. Oh, si nou kite y kòman aprè y devni? Aprè 20 tan w ap sezi. Lè w gade w wè tout bagay fin, gade tout bagay fin pase, epi ou rete la w pa regle anyen. E nèg la y gen de twa pitay deyò. Si se te ou ki te y fon pitit deyò, kijan nèg sa t ap pran w? Kijan y t ap rele w? Y t ap rele w bouzen? Kòman y t ap rele w? Ki non y t ap ba w? Kijan sosyete a t ap trete w? Alò, lè se li k ay fè pit la deyò, epi w pa vle wè pit la, oubyen w pa vle wè fanm nan, fanm nan te voye rele nèg w la, oubyen papa pita w la menm. Ou gen papa pita w k ay pran lòt fanm, ou pa vle wè fanm nan, se fanm nan w vle touye. Fanm nan te voye rele nèg w la, nèg la te bezwen w, si nèg la te bezwen w, li t ap ret avè w. Lè yon gason ayisyen bezwen yon fanm, se yon bagay ekstraòdinè. Paske gade, li kole nan moun dò w la, m pa konnen kwè se ki. Li pa dekole, li ba w lanmou, li ba w afeksyon, gade, ou santi w, wè jou lè w jwenn yon nèg ayisyen ki renmen w lan. Ou gen gason nan men w, ou gen ba, l ap travay, l ap fè tout sa w konnen. L ap okipe madanm a y, li p ap ba w matlòt, li p ap fè seri de bagay.